ka viv ansanm ankò, nou tou lè de kanpe, nou konnen nou p ap ka viv ansanm ankò. Sa fè plizyè ane ke mwen menm avèk ou nou pa an lyezon ankò. M te toujou rete an bon relasyon ansanm avèk ou. M te konn jwe nan feyton ansanm avèk ou, piblik la pa t konn sa. Ok? M konn jwe nan feyton, piblik la pa t konn sa. Ou te konn jwe nan maryaj, m pa t janm nan relasyon ansanm avèk ou ankò. Se paske m konnen manman pitit ou, manman pitit mwen ke w ye. M gen respè pou ou, nou youn gen respè pou lòt. Nou kontinye jwe fè bagay la pwofesyonèl. Men w vire bagay la kounye a yon sans ki pa pwofesyonèl. Ou vire bagay la ankò, ou fè kòmsi m vin pa parèt kòm papa pitit ou. Ok? W ap trete m de chyen, de masisi, ok, de vòlè, de dyòl santi, mwen m pa janm konn monte sou rezo m ap trete w mal. Tout manti w ap fè sou mwen, w ap fè pòs, w ap di konsa w men Strong di sesi, Strong di sela, Strong di bagay. Fedna, si m t anvi di w yon bagay, m t ap kanpe nan figi w m di l. M t ap monte sou rezo m di l san ke m pa bezwen kache. M pa pral kache anyen pou ou, ok. Sa ke m ap di w. Sèlman, lè w ap trete moun, w ap di moun konsa ou ap pran pòz ou pa sent, ou pa sent vre. Paske lè m t avè w te gen nèg. Lè w t ansent pou mwen, m te chèche djòb pou ou nan paryaj pa m, ou te pran nèg nan paryaj pa m nan. Èske w konprann? M pa t janm pale de sa. Ou te pran nèg, ou konn trè byen de ki nèg m ap pale a. Oke? Ou t avèk Kino, kounye a ou pa ka vin montre w ap vin pran pòz ke se ou ki sent, bagay sa yo. M pa t pran w vyèj. Ou te gentan pèdi deja, ou te gen nèg deja, ou t ap woule plizyè nèg deja Fedna. Ou pa ka vin pran pòz kounye a la se ou ki sent, se ou ki tout bagay. Sèt, chak moun ka fè erè nan vi a, men ou pa konn fè erè tou. Ok, ou pa konn fè erè tou. Konbyen moun k ap monte k ap joure moun bouzen sou YouTube ki pa bouzen tou? Konbyen fanm ki pa bouzen tou? Hein? Konbyen nèg k ap joure nèg sanzave, vakabon, ki pa konn koupe mennaj zanmi yo tou? Nou tout la n ap pede rete oh wi se mwen k pa bon, mwen k pa bon. Wi m konnen m pa bon wi. Tout moun konnen m pa bon, m konnen m pa bon wi, sa m fè pou sa? Ok, gen moun ki bon? Gen moun ki bon, li ekri nan Bib la pa gen moun ki bon non. Moun ki konnen l pa koupab la voye premyè pyè a. E sa pou nou fè? Tout moun ap joure moun bouzen, m wè gon ekip aktris k ap joure lòt aktris bouzen. Paske li fèt monte li di konsa oh wi e m pa fè anyen pou li, m abandone l avèk timoun yo. Kisa w rele abandone Fedna? Kisa w rele abandone? M se yon moun ki te marye deja, avan m pran yon fi m al konfye w bag mwen ankò mwen menm, fò m sur ke de fi sa, fi sa p ap ban m pwoblèm pi devan wi. Fò m sur ke fi sa se yon moun tèt dwat ke l ye wi. Pou m al bagay, pou m antre nan relasyon avèk ou, pou m refè w konfyans ankò wi. Donk lefètke w ap pran pwòp monte w ap di konsa wi e m pa okipe pitit mwen, w ap voye mesaj bay moun di yo wi m pa pran swen pitit mwen, m pa achte bagay ba pitit mwen manje, w ap mande kòb kòmsi mwen menm m son moun kòmsi ki abandone w avèk timoun yo, poutan w konn e manti m toujou pase wè pitit mwen, m toujou fè pwovizyon pou pitit mwen, e lè w konn bezwen bagay m konn ba w l, kounya la m se pi gran ènmi w sou rezo a. Ban m di w Fedna ok m respekte w antanke manman pitit mwen. E paske m te renmen w ki fè n te ansanm, men nou vin pa ka fonksyone ankò chak moun fè wout yo. Poze w, ret trankil. Ok. Jan w wè w gen bagay w ap poste sou mwen, w ap bay manti a, gen bagay m ka poste sou ou tou. Men m respekte w pou pi devan, pou timoun yo pa gen pwoblèm avèk nou toule de a. Dakò? Ok. Paske mwen m respekte pitit mwen. M respekte pitit mwen. Sa k fè gon seri de bagay m pa fè, paske a chak fwa w pran timoun yo ap poste yo, mwen di w konsa, atis pa poste pitit yo konsa. Atis pa pran pitit yo poste konsa. Ou men w pa tande. Lè yo pale avè w pa tande. Lè yo di w men sa pou fè w pa janm konn sa pou fè. Ok? Donk silteplè, sispann avèk kanpay sa w ap mennen kont mwen menm nan. Paske w pa dwat tou ou menm. Ok? Ou pa dwat. Pa fè m rive nan nivo pou m montre kijan ke w fè pa dwat la. Dakò? Paske mwen menm pran m pou vakabon m gentan pran etikèt la deja m dakò m se yon vakabon ok pa pran pòz sent ou paske ou pa sent vre ou konn sa ou konn trè byen de kisa map pale pa pran pòz sent ou ok m pap di plis bagay m te di w konsa pa poste tenten pa poste bagay paske m gen tout prèv mwen la mwen menm m gen tout prèv mwen la m gen tout prèv sa ke w di m gen tout prèv sa ke w fè alò pa rive nan limit pou m pral mete prèv deyò menm jan ke ou menm wap fè konprann ke m fè yon seri de bagay poutan w konnen se manti ke wap fè. Dakò? M ap pale avè w dirèkteman paske mwen bloke w deja. Wè m bloke w sou Facebook, m bloke w sou IG, m bloke w sou WhatsApp paske tenten w konn ap di m sou yo. Lè w ap rele m, lè w ap ekri m se pa bagay timoun yo vin pale avèk mwen se joure ke w ap joure m. Mwen m pa sou joure avèk ou. M te rete trè alamyab avèk nou pou n ka jere timoun yo men e pa sa w vle. Oke kounya la n ap jere l nan fason ke w vle nou jere l la. Oke ou vle jere l an zen, n ap jere l an zen. Oke cheri? Konsèy ke m te ka pote pou Fedna mwen menm map dil bay Strong vag ok se pitit ou fè avèk on moun bay Strong vag ou pa marye ansanm avèk Strong Strong marye deja ou konprann sa pat bezwen rive jiske la tout sa Tout sa ki fèt la, se ou menm ki koz, paske nou pa gon sans mepri lakay nou, nou pa renmen meprize. Hein? Len ap tire pren sou lòt. Gon bagay meprize, yo pa renmen fè sa. Antanke yon mère de famille, ou gen 2 timoun, jere pitit ou. Poukisa ou oblije nan pale anpil pou jiskaske lòt la monte sou, li fè live pou l ap tonbe joure w, pou l ap di w bouzen, pou l ap sesi, pou l ap se lòt bò. Sa pa t ap bezwen rive jiske la. Kiyès ki koz? Ou menm? Ou wè si w te fè respè w, Strong pa t ap janm fè yon bagay konsa. Ou mèt tande, ou mèt tande tout bagay, li pa t ap fè yon bagay konsa. Paske w pa fè respè w. Ou kite moun ap ba w tripotay. Ou plis renmen tande sa moun ap di. Ou kite moun ap mete w devan. Depi moun nan di w yon bagay, men sa Strong di, tèt ou cho. Li pa bon. Fedna, se pou meyè chanje paske w gen timoun w ap leve. Ok.